bèl timoun toujou, w ap kriye. Ah, wi, kijan bagay yo ye? Mwen kòman lari a, e pitit? Kijan bagay yo ye menm pitit? Sa w regle? Kòman granmoun an ye menm? Granmoun an de foli. Granmoun nan pès, granmoun nan pès. Pasyans tou. Wi, m ap pran pasyans. Ou konnen pitit, mwen p ap tèlman rete anpil non. Non men. Ou konnen lekòl la m sòti pitit, fò m al etidye. Gade, m tèlman kontan wè w. M pa pase m non Mimi. Ou pa janm pale avè m, ou pa janm. Ou konnen n ap wè pi dri. N ap wè pi dri. Lekòl la ka kraze w men. Lekòl la. Jan m di w la, jan m sot di w la. Kay mwen ouvri pou ou, kounye a nou pral pale pi dri. Men fò w di m ki jou w pral lakay la wi. Pitit, m te ka ale chak jou, men ou konnen manman w ti jan pès. Men pa pou manman w pwale. Pa gen pwoblèm, m ap rele w nan telefòn pou m ka ba w jou a pou w vin lakay la. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Dakò, tande cheri. Dakò, bizou. Dakò. Bye bye. Ciao. Oh oh! Kòman ou ye? Ou pa pale, bon, m pa konprann ou menm non, depi w fè m pawòl. Mwen la, m la. Genlè w ap ban m bout di, men. M p ap ba w bout di, kote w sot la a? Ou konnen, m te nan lari a, m sot kote yon moun la a, wè m kite machin mwen deyò a la, m vin sou pak la, m wè m te wè yon zanmi ki te rele m la, li te di sou pak lan, m te di a m wè si m te wè l. M vin la, m chèche l, chèche l, m pa wè l. M pa wè l. Ou konnen. E si w te gentan rive vire kòlè w t ap wè m wi. M t ap wè w. Ou pa frèt cheri. An frèt ou frèt mon cheri. Mèsi. Bon sak pase menm? M pa wè w, w ap ban m bout di menm. M pa ba w bout di, m la. Non, depi yon fwa ou konnen bagay yo. Ou konnen se ou menm mwen genyen. Ou konnen m pa gen madanm, m pa gen, se ou menm, ou konn tout bagay. Sa k ap pase konsa? Ah, cheri, ou pa dwe ban m bout di. Bon, se ou menm mwen genyen. M pa ba w bout di, papi. Bon, se fanm dous mwen, ah, cheri. Sa k pase? Oh! Kòman w ye? M la m ap gade pou wè fè bèl fi sa. Ou konnen pitit. N ap rele sou kò a, bon, e nou ou konn kijan bagay yo ye. Oh manman, gade yon bèl fi non. Ah, ou toujou ap blomen ou menm, ou toujou ap bay blag. Kounye a, m sot kote avèk ti sò la la. Ban m di w cheri. Jan manman w pès. Ah, talè pou kò, ann fè ti chita, ann fè ti chita cheri. Oh, pa di sa. Pa di sa cheri. Depi maten, epi tou kwè kilè l fè la. Nou chita, chita cheri, chita. Ou konnen fò n fè ti pale, nou gen lontan nou pa wè, lè fini, nou pa pase lakay mwen. E ou konnen se yon fi m gen zye pou li lontan, m renmen w anpil. Ou konprann? Men, m pa vle gen pwoblèm a manman w plis. Ou konprann sa m vle di w la? Ban m di w cheri, mwen menm, mwen menm k ap fè chwa m. Kòman tout bagay ye? Kòman fanmi an ye? Tout bagay anfòm, tout moun anfòm. Trè byen. Ou konn sa m pa renmen nan men w? Sa m pa renmen an? Paske ou konnen m deja. Ou konn sa m pa renmen. Bon, èske m pa ka vin fè yon ti chita? N ap fè yon ti chita. Pa gen pwoblèm, nou ka fè yon ti chita. Ou konnen, yo pa twò rete, ou konnen depi se mwen ye. Wi. Chita. Mezanmi. Sa k ap pase konsa? Pa gen anyen k ap pase, m di w, tout bagay anfòm. Tout bagay anfòm? Tout bagay anfòm. Li konn fè granmoun nan soufri. Ou konprann sa deja, ou konnen granmoun yo toujou soufri pitit viyann yo. Enben si granmoun nan soufri, m p ap soufri mwen menm. Ah, m pa p tann sa. Ou konnen depi m ap soufri, w ap soufri tou. Wi. Paske fò w parèt lakay la souvan. Paske ou konnen jan bagay yo ye deja. Sa w konnen, m te santi m yon ti jan bagay lakay la, m di bon m vin fè yon ti chita sou plas la, e pa anyen. Ok. Sèlman ou konnen m jalou. M konnen w jalou. Ou konnen m jalou. Ou konnen m jalou pou afè m. Fanm dous mwen, m pa ou konnen. E ou konnen deja, ou konnen depi granmoun gen jèn fanm nan men yo, yo jalou anpil. Pa bezwen di w anyen ankò. Manman m ka fè chwa pa l. Men sa m renmen an se li pou m ba li, ou konprann? On bèl fi tankou ou menm. Ah, cheri, pa fè sa. Pitit, paske ou konnen kijan bagay la ye. Paske m byen avèk ti sè w la, gen de pafwa m al lakay ou, m wè kijan manman w ban m jès yo, m wè kijan manman w pale, ou pa konprann sa m vle di la? M pa vle al fin renmen ansanm avè w epitou pou pwoblèm, pou m mete divizyon nan fanmi an. Ou pa konprann sa m vle di w la? Non baby, pa panse l konsa. Ban m di w ay. Tankou nan yon relasyon, si mwen menm m santi ke e se ou menm m renmen, ou konprann, e se ou menm m vle pou madanm mwen, e se ou k pou madanm m marye. Manmi m te mèt ap pale, fè bagay, ou konprann. Se ou m renmen cheri a. Ou konprann sa m di w la? Tankou mwen menm, si manman m tankou l vle yon lòt fi, ou konprann, li ka vle l, men pou mwen menm, li k ap madanm marye. Pitit, n ap swiv. Ou pa konprann sa m vle di w la? M ap swiv, m ap gade. M pa tèlman, m pa ka di w wi m renmen ansanm avè w, ou pa konprann sa m vle di w la? Si se pou kè pa m, mwen, pou sa m santi, m te ka di w wi. Ou pa konprann sa m vle di w la? Bon, mwen menm cheri, mwen se yon bagay m ap tann lontan. Ou konprann sa m di w la? Paske mwen menm se yon fi m renmen lontan. E depi lontan, m ap chèche w m pa ka jwenn ou. Jan m konnen granmoun sa pès. Hey! Lè l vin la l pa jwenn manje. M antrave anba l. M prese vit pou m fini, m fin pase ti mòp sa la. M wè si m al fè yon bagay lè l vin la pou l jwenn. Pou granmoun sa pa vin pale nan tèt mwen la, mwen m pa ka tande gou mwen menm. Se granmoun pès sa yo, depi w wè yo kòmanse antre nan laj se yon pwoblèm. Ban m kite mòp la la pou m wè si m al fè yon bagay pou mesye a la. Kote m Kite alimèt la la toujou. Kòman w ye la? M pa pi mal non. Ou pa fè manje? Ah, m t ap fè bwote, kounya m fini la. Kounya m ap fè yon ti bagay la. Ou grangou anpil? Ah, m grangou anpil wi la. Tanpri pa bay tèt ou pwoblèm. Ou konnen granmoun jalou pou ti pou jèn fanm yo. E ou pa granmoun, e bebe m ou ye, e bebe m ou ye. Hein? E bebe m ou ye, pa gen afè de jalouzi, Men dakò cheri, ok, m pap fè jalou men ou konnen ou konnen fò al lakay la souvan. E map tann ou semèn nan pou al lakay la. Ou pale di, se pwoblèm sa m gen avè w la wi. Ou renmen pale di avè m konsa. Ou pa ka vin fè yon ti pase sou plas la? Gade ou menm gad kote w ap pase tou. E kote yon zanmi m vini la? Mwen menm tou m te vin fè yon ti chita. Anben ok. Sèlman, tande, m ap di w yon bagay. Ou wè, m ap jere bagay yo yon lòt fason, tande. Kisa w ap jere? Si ke w ap sòti, fò m konnen m ap voye sekirite m ansanm avè w. Sekirite wi. O! Cheri. Ok, m ap peye kay pou ou, pa vre? Cheri, gade m byen pou w wè si w wè m ka sanble moun pou sekirite ap swiv. Talè konsa gade w wè sekirite a pran madanm ou nan men. M ap vin mèg wi, m ap chèch. Ah, men ok. M pa renmen anyen presire m. Men pa gen pwoblèm cheri. Banm yon ti chita m vin fè. Ah, men ok. Pa ap di chita avè m la oubyen cheri. Ah, cheri, men ok, ok, m ap di w. E, men ok, e, ou konnen, e, m pa p rete. Machin mwen deyò a la, epi paske m te mal pakin deyò a, epi m prale. Men ok. E, m ap tann ou lakay la semèn nan tande. Vin ba w sipriz. Ba w sipriz mwen. Ah, cheri, tann. Ou bon, m pa fè m sipriz. Sipriz pou ou, m ap tann ou lakay la tande. Ebyen ok. E, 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 pitit gason m toujou ap mande pou ou wi. Di konsa, kote bèl ti fanm ki vin lakay la? Ou konnen, Ricky, toujou ap mande pou ou, bagay. Se pa pi mal. Inivèsite a k ap bay la li men, se pa pi mal. Fòk fè l kenbe lekòl la di wi. Bon, ou konnen, Sophie m renmen w anpil, men depi lontan mwen wè w, m anvi pale avè w. Ou vle di m pa wè sa? Non, ban m di w, men konnen devan manman m, m pa ka di w, m pa ka di w yon pawòl konsa, ou konprann? Paske mwen, m ap fè jalou, ou konprann? Non, m santi sa. M wè w toujou ap gade m, m pa egare, ou pa konprann sa m vle di la. Yeah, men ban m di w bagay tou, ou konnen, e menm si manman m ap fè jalou, men nou kapab rive yon lè, men yon lè konsa l ap vin aksepte kanmenm, menm si l pa aksepte. Men poukisa menm se nimewo telefòn mwen ou pa mande, ou pa fè yon ti ekout? Non. Poukisa ou pa vin sou de pye m? Non. Ou pa di m sa w santi? Non, pou le moman kounye a, nou ansanm, epi m t ap byen renmen gen nimewo w. pou n ka pale, fè ti soti. Ale nan boutik, la, ou konprann? Ou pa konprann sa m vle di non. Mwen ba w nimewo telefòn. Kòm m gen randevou m al kay sè w la, m pa konnen kay manman w, men menm lè manman w gen pwoblèm kounye a m gen plis enterè. M gen plis, kòman m ta di w bagay la menm? M gen plis avantaj pou m ta ale, w pa konprann sa m vle di la. Men m konprann, men ban m di w, kisa w ta panse si te ka rive nan midi, nou te ka fè plis ti konvèsasyon, e ou konnen se yon fi m renmen anpil. M pa gen pwoblèm pou m ba w. W ap pran? Ou pa menm gen telefòn sou ou oubyen? Oh, pa fè sa cheri. Men ban m di w èske ou ban mwen l non. Pran WhatsApp mwen. Wi, mèt ban mwen l. 9 3 11 3 50 7 5. Mèsi cheri. Paske w ap pale kounye a ou gen nimewo telefòn. Bon, anplis tou m gen randevou pou m al lakay ou a. N ap kontinye kominike. Non, non, ban m di w, men ki fò w di m tankou mwen menm moun t ap renmen wè w pli souvan, ou konnen. M ap pale a taj. Mwen vle fou pou li, mwen vle fou pou li. Non, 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 pa bezwen poze w. Sitou konnen granmoun yo, fòk nou bay granmoun yo respè, ou konn kijan bagay la. Non. Aprè sa, n ap, pandan m al kay sè w la, n ap fè ti pale. Epi n ap kominike nan WhatsApp tou paske ou konnen, telefòn egziste. Inivèsite a, ou konnen misye nan katriyèm ane mwen kounye a la a, donk misye ap avanse. Fò w fè l kenbe lekòl la di wi, paske ou konnen sa lekòl. Misye poko, ou konnen, misye poko nan mennaj, misye toujou lakay la alè, depi m sot travay m toujou wè misye trankil li. Li pa menm jan, li pa menm jan avè w. Ou konnen. Ah, ou konnen bagay yo. Li ka kenbe lekòl la di wi. Non, pale misye. Wè l poko vle gen fanm. Ou konnen tout byen m se pou misye li ye. Kite l trankil. Misye ansanm avè w, ou konnen m pa gen lòt fanm. Paske ou wè m pale misye, m di konsa depi ou menm ki parèt lakay la, li pa gen pwoblèm, li pa bay tèt li pwoblèm. Ou se fanm dous mwen. Epi misye se yon jèn li ye, ki ta konprann papa l. Men ey, men cheri, ey, n ap pale, tande. M ap tann ou lakay la, m pral pran sipriz la. Mwa. Pridan, oke? Dakò. Sa manke pran. Gade machin li an la vre. Bon, pou fè sa pa janm sòti. Ou grangou anpil? Ah, m grangou anpil wi la. Bon, ou konnen m t ap pwòpte a la, ou konnen ti pwòpte a fò fè li. Kounya la m fini la wi. M ap fè yon ti manje la, men si w grangou anpil, men gen ti fig la, men ti bagay, pran yon ti bagay ann atandan. Ah, e, m pa kwè sa ap plen vant mwen non, paske. Se soutni w ap soutni kè avè l, ou pa bezwen pou l plen vant ou. Ann atandan m ap aranje sa. Bon, w ta fè manje a avan w fè sa w t ap fè a. Ah non, ou konnen gen moun k ap vin la, fò m pwòpte, fò m fè tout bagay, ou konprann? Bon, m konprann, men m grangou anpil la, sa ti fig la va fè pou mwen? Pa gen pwoblèm, m ap fè l rapid. M al nan frijidè a, m wè sa m ka pran la. M ap fè l rapid. Pa gen anyen, menm nan frijidè a pa gen anyen la non. Ti fig, mwen gen fig la, pran ti fig la, gen pen la. Ann atandan, e m ap chache alimèt la la, m pa ka jwenn li. Waw, sa m ta manje la, sa m ta manje la. Paske al manje fig la la, li p ap fè anyen pou mwen la. Poukisa ou pa t fè manje a avan ou te fè sa ou te gen pou fè a? E ou te fè manje a avan menm. So, si papa m te la, ou konn papa m kiyès li ye? Sa pa bèl fi m ap gen nan menm nan. Non, pako gentan di w gen nan w. Fò w travay pou sa. Men, ou konn kijan bagay yo ye. Konnen di m renmen w, m renmen w, di sa deja, m renmen w anpil. M konprann. Bon, m ale tande. M ale. N ap ale. Konsa 'w pa fè. M ale. Dakò. M ap panse a ou menm aswè anpil wi. Panse. M pral wè si m ka fè sa tou. Pa fè m soufri. Ok. Gad misye. Jan m te bezwen fanm nan, genlè m ap gen fanm nan kantmenm wi. Chak lè fanm nan lakay la, m santi m vle pale ak fi a. Genlè fi a m ap genyen kantmenm. E fi a, l ap renmen avè m. Fi a ap madanm mwen kantmenm. Wi, m konn sa, men gen anpil bagay pou m fè. Tout kay la sou kont mwen, tout bagay nèt se sou kont mwen. M pa gen lechwa. M te oblije fè pwòpte pou si yon moun vini la. Bon Mèlin, avan w kite mòb la devan pòt la la, bon si papa m vin la li wè mòb la la konsa, sa w ap fè? Ah bon, m bliye wi, tèlman m prese pou m al fè manje a. Kite m retire l mete l lòt bò. Ay. Tèt chaje. Oh papa. Sa k gen la Ricardo? Ou gentan vini. M te nan lari an la, sa k pase? Apa mwen chita men nan machwè, sa k pase? Ah, kou m grangou papa.